Èske gen yon moun ke w konnen ki genyen yon òd final de depòtasyon, men ki marye avèk yon sitwayen ameriken? E si m ta di w gen yon nouvèl akò ki egziste ki rele The Calderon Settlement ki kapab swa ouvri oubyen fèmen òd de depòtasyon sa legalman? Rete nan videyo sa. M pral ede w a dekouvri tout aspè yo e ede w a konprann ke kiyès ki konsène pa demach sa, èske l ouvri a tout moun? Men jis avan, m ap envite w pou w abòne, klike sou bouton subscribe la, abòne avèk chanèl la, pataje l avèk yon zanmi ou estime ki nan difikilte sa e ke videyo sa kapab itil li. Byenvini sou chanèl sa ki se Randevou avèk Patrick. Isi a nou pale de devlopman pèsonèl, sante mantal, de dyaspora e jodi a nou pral pale de yon sijè trè serye men pòtè despwa pou anpil famiy imigran. Nou pral pale de The Calderon Settlement. Se yon demach legal ki egziste e mwen si e sèten atravè li menm ou pral jwenn anpil enfòmasyon k ap itil ou. Akò ki rele The Calderon Settlement nan, se pa yon rimè ni yon lwa jeneral ke l ye. Men, se yon akò jiridik ofisyèl ki limite e dan lespas e dan le tan. Akò sa a, se yon akò ki te apwouve an janvye 2025 e l te isi de yon pwosè ki te fèt kont gouvènman ameriken an, swit avèk yon ansanm de pwoblèm ki te egziste nan sa ki gen rapò avèk imigrasyon, sa vle di yon sitwayen ki marye avèk yon lòt sitwayèn ameriken, epi malerezman dosye l bloke akoz de yon òd final de depòtasyon. Donk yo te estime ke fòk gon pwosè ki pou fèt e pou pèmèt ke gouvènman kapab rive regilarize sitiyasyon. E se konsa yo ta pral jwenn akò sa ki ap pèmèt osi ke, ebyen, tout òd final de depòtasyon ki ap pran kont yon moun ki marye avèk yon sitwayen ameriken, ebyen, òd sa yo kapab fon sirswa si li e pèmèt ke gen dòt pwosedi ki kapab swiv pou bay moun sa posiblite pou l jwi de yon stati ki legal nan peyi a. Men, li pa ouvri a tout moun. Li trè limite avèk yon kategori byen espesifik. Se yon moun ki marye avèk yon sitwayen ameriken ki kapab jwi de sa an fonksyon de swivi jidisyè ki pral fèt e de sa ke jij yo menm pral, lajistis pral pwononse otou de ka sa ki prezante pa devan l lan. Kiyès ki elijib? Alò, fòk mwen di ke ou potansyèlman elijib si, premyèman, ou genyen yon òd final de depòtasyon ke yo mete dèyè w. Dezyèmman, si ou pa t janm kite teritwa ameriken an imedyatman yo fin pwononse òd de depòtasyon sa. Twazyèmman, si ou marye avèk yon sitwayen ameriken. Katriyèmman, si konjwen sa li te ranpli fòm I-130 lan pou ou, swa petèt yo apwouve l oubyen l dan latant. E lòt pwen an, fòk w ap viv nan tèritwa New England lan, sa n rele Nouvèl Angletè la. Lè n pale de tèritwa New England lan Ozetazini, ou wè Massachusetts, ou wè Connecticut, etsetera. Donk, tout eta ki fè pati de New England lan, fòk w ap viv ladan li pou ou kapab elijib pou akò sa ke yo rele The Calderon Settlement lan. Fòk mwen di w ke se yon akò ki tanporè, m ap repete l ankò, ki tanporè, paske li apwouve le 16 janvye 2025 e l ap pran fen le 16 janvye 2027. Sa vle di, se yon altènativ ou gen devan ou, ou gen sèlman 2 zan pou w kapab aplike, li tanporè. Aprè dat sa, tout moun ki gen òd final de depòtasyon e ki marye avèk yon sitwayen ameriken, malerezman, ou p ap elijib pou li. Donk, pye kout pran devan. Mwen di 16 janvye 2025 yo te apwouve akò la e 16 janvye 2027 l ap fini. Donk, li enpòtan pou ke ou menm ki nan sitiyasyon sa, ki gen yon òd final de depòtasyon, ki ranpli kritè mwen sot bay yo, li enpòtan pou ke ou kapab antre nan yon parèy demach ki pral itil ou. E koulye a, ki demach ke w dwe antreprann? Premye demach la, se asire w ke ou gen yon òd final de depòtasyon, sa se 1. Dezyèmman, se pou ou verifye, ann di demach legal ou, sa vle di si w marye avèk yon sitwayen ameriken, fòk se yon maryaj ki valid, sa vle di ou gen de dokiman ou kapab pwouve sa. Twazyèmman, fòk sitwayen sa a oubyen konjwen sa a, li ranpli fòm I-130 lan. Epi, sonje byen, demach sa a ou pa kapab antreprann li sèl, fòk ou genyen yon avoka ki pou akonpanye w nan kad demach la. Epi, ou pwodui yon demann pou kapab reouvri case la, se sa yo rele reopen case la, pou pèmèt ke ou kapab fè swivi ou. Avèk sa, lòt enstans ki okipe de kesyon depòtasyon, y ap jwenn mosyon sa, e konsa, y ap kapab notifye de demach legal ki an kou la. Pa kont, gen kèk avètisman fò m ban nou. Sa vle di, si ou s on moun ki nan fwod, ou s on moun ki antre ilegalman sou tèritwa la, e ou patisipe nan yon ansanm de ak malonèt, m pa ba w garanti ke ou pral jwenn posiblite pou ke ou benefisye de yon demach parèy. Paske jan m di a, li pa pou tout moun. Donk, se sa k fè, fòk ou verifye pou wè èske ou an akò avèk egzijans ke yo fè a. Paske opòtinite yo, yo la. Se konnen nou bezwen konnen ki kote yo ye pou n al chèche yo. Si videyo sa te fè w plezi, m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la. Pataje l sitou avèk yon lòt moun, paske nou si e sèten gen de moun ki nan sitiyasyon sa a, k ap viv Ozetazini, ki pa konn kisa pou yo fè. Donk, avèk enfòmasyon sa yo ke w genyen an, l ap pèmèt ke moun sa a, li kapab soti latèt wot nan yon sitiyasyon difisil ke l ap travèse, alòske l te kapab sòti. Men toujou sonje, demach legal yo, yo mande osi fòk ou genyen yon akonpayman legal. Sa vle di fòk ou genyen yon avoka. Men mwen di ke, pa bliye non, akò sa ki jwenn nan, li konsène moun ki marye avèk de sitwayen ameriken e yo menm ki ranpli kondisyon nesesè ke m sot di o depa yo, ki kapab pèmèt ke yo rive benefisye de li. Li trè kout, trè limite, mwen di akò la, li te siyen le 16 janvye 2025 e l ap tèmine le 16 janvye 2027. Jan m toujou renmen di a, bonè li depann de ou, si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. À la prochaine.